se nan machin yo pran pou al travay. Pou al travay, epi lawonn sa a kanpe, l ap pran yon moun, epi yo parèt sou mwen, yo mande m idantifye m. M gade paspò m bay. M fin bay paspò a, epi m sezi, ann ale, ou pral tcheke. Yo pa vle kanmenm. M ale nan 7 è edmi. Nan 7 è, y al avè m nan 11 è edmi. 11 è, yo fè tout jounen Sendomeng avè m. Apre sa, y al lage m, yo voye m al fè papye. Avè m. Yo voye m al fè yon papye. Apre m fin fè papye a, apre sa, yo mete m nan yon siman frèt pou fè tout nwit la nèt. Konsa, yo pa ban nou anyen. Yo fè nou fè yon jounen anndan papye. Mesye, men viza m, mesye. Men li, m poko espire. Men viza m. Sa e pa tretman yo ban mwen, mesye. Viza m peye l chè, mesye. E pa tretman sa yo sipoze ban mwen non. Siman nèg yo lage m, mesye. Li pa fè sans, men. Li pa fè sans, mesye. Nèg la pa ban m lòt bagay, se nan travay mwen prale anndan yon machin nèg la pran m. Yo kanpe m anndan yon machin. E ki tip de viza viza sa ye? Viza Sendomeng. Ok, ok, ok. Non, m te vle panse èske gon viza tankou espesyal pou etidyan ou bagay konsa? Non, li pa viza etidyan. Sa vle di m pral travay, se yon viza touris li ye. Yeah. Sa vle di m konnen pa viza travay, se yon viza touris li ye, men ou konnen depi w Sendomeng fò w travay. Sa vle di mwen m pral travay, lawonn sa kanpe, epi nèg yo debake anndan lawonn sa, epi yo mande m, yo di m idantifye m. M ale, m montre yo pyès mwen. Apre sa nèg yo pran mwen, nèg yo pran m. Nèg yo pouse m, nèg yo pran m, yo voye m. Li pa fè sans mesye, nou gen viza mesye. Nou gen pyès. Ou menm mwen wè ou gon pèmi travay. Wi, m gon pèmi travay, se Sendomeng mwen travay, m gen kanè blan an nòmal. Kanmenm yo oblije pran m lè yo pran m nan lari. M pa konn timoun yo ki pouse li, yo pa konn li, yo pa pèmèt ou pou ou pale, ni pou idantifye w, sèlman yo pran w y al avè w. Lè w rive, ou te ka pale pou bay, yo pran w yo voye w al retounen kay ou. Konbyen tan ou gen depi ou gen depi ou gen pèmi travay ou? Depi m gen pèmi travay sa? Yeah. Sa chanje a, sa gen 2 mwa depi m chanje. 2 mwa. Wi, depi yo te voye m al. E konbyen kòb ou depanse pou w fè yon pèmi travay? Sa, yon pèmi travay sa, se yon kanè, menm kanè blan an yo te ba nou Sendomeng lan. Kounye a yo vin fè l tounen yon pèmi travay. Aktyèlman la, pou w fè l kounye a, w ap depanse yon pakèt kòb. W ap depanse nenpòt 12 ou 13, 14 mil goud pou fè l, paske fò w chache yon pakèt dokiman ki pa t anrejistre nan premye fwa a. Se jis ap konplike e gen moun yo pran l nan men l. Gon patnè ki te la ansanm avè nou la, yo pran l nan men aktyèlman.